Kay Dyebon. Kay Dyebon se kote ki pi lwen ki gen sou tout kot peyi a. Sa depan de ki zòn w ap soti. Se pa la atè isit. Lè w tande yon moun di w li sèmante sou vi l li pral kay Dyebon pou yon kòz, se pa ti endinyasyon ki nan tèt moun sa. Kay Dyebon, yo di nanpwen mank, pa gen mete lajan atè, materyo gratis. Men se rive a ki difisil, epi tounen an fasil. Bouch a pèp di, Dyebon kapab annik fè w chanje soulye nan pye w, lè w gade ou lakay ou, epi tout zafè w regle. Ala kantite moun ki gen pwoblèm k ap koute nou, ki deja enterese pou ta va al lakay Dyebon, oswa ki ta renmen al lakay Dyebon, afòs yo chache toupatou, nan mete atè, depanse lajan, anyen pa mache. Men gon kay Dyebon, se nanpwen mank. Kòm nou repete sa deja, kay Dyebon, si tèt moun nan pa byen plase sou zepòl li, li pa bezwen mande pou l ale. Si l pa gen bon pye, se pi rèd atò, yo pa voye moun kay Dyebon. Se mèt koz ki deside al lakay Dyebon. Se lè w fin rive, w a ranpòte viktwa w. Koute eksplikasyon y ap bay yon jennonm k ap chèche wout pou mennen l kay Dyebon. Li deja nan mwatye chemen e l deja santi pye l pa kapab ankò. Fransiyon rive devan baryè yon ansyen jal. Bwi kouri fè konnen se sèl moun ki rive lakay Dyebon ki tounen nan menm wout la ankò e ki pa regle anyen k serye. E ondirè se sa k fè l konstwi kay li nan mwatye chemen. S on glwa pou mesye a lè l louvri gòj li, apèn l ap sele chwal li pou l deplase, se konsa Fransiyon parèt sou li. Jan m wè w bouke la a, ou sanble on nonm ki pral lakay Dyebon. Ha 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 ha! Jenn gason, ou gen wout devan w toujou wi. Kay Dyebon, jan parabòl la di a, se 40 an nan dezè wi. Ou pral mache wi. Pou kote w di w soti pou rive isit la, ou nan mwatye chemen. Se sa fè w gen chwa. Si w vle kase tèt tounen, paske m p ap ka ba w ladòmi, ou wè se sòti m pral sòti. Se pou lesplikasyon an ki fè m kanpe. Ondirè se pou sa m plase la. Depi w wè m yo di w mande pou kay Jal Benò a, se mwen menm. Se mwen sèl ki fè wout kay Dyebon ki tounen an menm tan. Pandan tout pale sa a, Fransiyon te gen yon demi ti galon dlo. Li kage l nan gòj li, li apiye sou yon gwo wòch devan pòt mesye a pou l plase tèt li, pou l jwenn lesplikasyon pou mennen l kay Dyebon. Jal la kòmanse. Mwen menm, m pa janm mande moun kisa yo pral regle lakay Dyebon. Men m deja konnen se bèzwen ki mete yo deyò. Men sa m ap mande ou kwè, ou kwè, ou kwè waka. Antouka, pa dekouraje. M pa ka dekouraje moun tou ki pral kay Dyebon. Men m reflechi, m pa kite yo reflechi devan pòt mwen an, pou moun pa di se mwen ki fè yo kase tèt tounen. Kay Dyebon menm ou di w prale, kay Dyebon menm? Fransiyon di wi Jal Benwa, kay Dyebon m prale. Jal Benwa kòmanse bay Fransiyon eksplikasyon. Pou valè sa l di l yo, se nan sa n kenbe nan tèt nou, n ap retransmèt ba ou, pa gen tèt pou n ta sonje tout bagay. Lè yon tako balanyen fin pase li lage yon lè, li di Fransiyon konsa, Se konsa w di w rele, Fransiyon? W ap fann desann ale tou dwat. W ap jwenn yon larivyè, poko travèse l non, sib li, jiskaske w jwenn yon gwo pye kayimit ki pa janm donnen. W ap wè yon ti tras chimen pou w monte yon ti dig. W ap sib li, w ap vin soti anwo yon terasman, travèse l la menm. W ap soti nan yon chan kann, alò sa depan de lè w ap pase a. Menm si w tande kann ap kase, pa voye je w ni adwat ni agoch, swiv direksyon de zòtèy pous ou, e pa vire tèt gade dèyè. W ap mache, w mache, w mache, w mache, w mache, w mache ankò, gason. W ap kase yon koub. W ap travèse yon plenn kakawo, ou p ap jwenn yon moun sou wout la. Ak chans ou, tou m pa konnen si w te lave pye w ak fèy pwa pyant, ak fèy anmwaz, anvan w te pran desizyon di w pral kay Dyebon. Apre plenn kakawo a, w ap soti nan yon ravin, pa gen kay non, men toujou gon kòk k ap chante nan zòn nan. Sa va depan de lè w ap pase toujou, e sa va raple w w ap fè yon bon ti mache ankò pou vin soti sou yon lanbouchi ki kontre ak sèt pas dlo. Sa k nan mitan an se lè twa rivyè. W ap wè kote ki plat la pou travèse, pou vin soti nan yon platon kokoye, de twa machann ak bak yo nan yon gran kafou. Si w vle, ou ka di yo bonjou. Apre sa, y ap deja wè se pa moun ki vin achte zepis ak disèl. Annik di yo kay Dyebon, y ap ba w lòt direksyon. Fran se yon gason ou pral mache, w ap travèse yon gran galèt ki rele galèt Jan Lwi. Lè w kite li, w ap soti anba yon chan monben. Grenn monben w ap wè atè sa menm, pa gen pye ki pile yo, vwa pou ta jwenn men pou ranmase yo. Se ladyablès sèlman yo di ki amize yo. W ap monte yon ti do mòn ki gon ti falèz adwat. Pa voye je w anba non pou w pa al toudi non. Si se sa, se chen k ap pot nouvèl ou wi gason. E m ap pale de chen, gen lè m kòmanse pèdi lòlòj. Pa gen moun ki konn sa w ap devni. Lè w fin kite falèz la, w ap pase nan mitan de gwo pye kalbas tou dwat. W ap vin soti nan lòt ti kalfou ki rele Kalfou Mandye. Ha! Yo di se la madan Dyebon te disparèt gwo midi. Ou pa bezwen met kè w sou biskèt non, ou p ap wè anyen, men w ap santi w ap pase yon kote. Tout grenn cheve nan tèt ou ap tresayi. Si w wè yon manman poul kouve sot anba raje a pou vin beke ou, rale kò w, pa pran wòch non. Ban m wè, nan ki mwa nou ye la, m ta pale w don jaden pitimi tou, men kon w fin travèse Kafou Mandye, w ap janbe yon ti larivyè. W ap monte yon mòn ki rele mòn Jan Jwenn. Ou p ap desann li non, sou tèt li gon platon. Ou pral swiv tou dwat nan zòn nan plen jako. Si w pa konnen, w ap met nan tèt ou se avèk ou y ap pale. W ap tande se, Kay Dyebon! Kay Dyebon! M pa kwè w ap rive. Fè wout ou gason. W ap mache, w mache jis ou soti nan galèt, nan lòt galèt ki rele galèt blanch. Lontan moun konn soti byen lwen pou vin pran wòch sou cheval pou y al fè lacho. M pa kwè gen sa toujou. Mizè ak vyeyès fin touye depi se moun nan zòn sa yo. Jenn yo menm pa vin evolye nan zòn yo ankò. Nou rele sa yo vin revolye lavil. Nou pa rele sa evolye, yo vin revolye lavil. Si lannuit ta ba ou nan zòn sa, se sèl kote m ba w konsèy pou mande ladòmi. Lè w fin kite Galèt Blanch, pa manke w anpil wout pou al soti nan yon zòn ki rele Latiwode. An kitan Latiwode, w ap pran Kafou Metatè. Apre Kafou Metatè, w ap jwenn yon lagon lèch ak jon. Se krapo k ap rele ak towo lagon lajounen kon lannuit. W ap fè yon bon mache toujou. W ap vin jwenn Mòn Lakansyèl. La toujou gen de lakansyèl k ap bwè dlo, gason. Menm si w wè tan pa chanje, lakansyèl yo toujou la. Lè w chavire mòn nan, w ap soti nan yon plenn rakèt, pikan kwenna, sa pa manke. Se la tou, wi, w ap wè yon ti tonnèl yo konn bat kòk anba li. Gon ti mache pi devan, si l vandredi, w ap jwenn machann kannari. Ou konn s on komès ki pa janm kraze. Menm si w pa wè pèsonn, w ap voye je w adwat, agoch, pou w wè. W ap wè yon sèl kay nan zòn nan. Se lakay Man Twa De. Se yon gwo machann kasav ak manba. Yo bay yon vye non Man Twa De nan zòn nan, li vann klèren. Leswa, se lakay li tout vwazinaj la reyini pou bay blag. Men sa depan. La se dènye estasyon w pral remize kò ou pou jwenn moun pou mennen w kay Dyebon. Lè m di w sa, se ponkò lakay Dyebon non, gason. Kay Man Twa De. Madanm sa a pa gen pwoblèm. Okontrè, l toujou bezwen konpanyen. Paske moun ki kondi moun kay Dyebon an, se kay Man Twa De l vin chèche yo, pafwa sèt, uit moun, sa depan. Men si l pa vini tou, ou pa konnen pou konbyen jou ou lakay Man Twa De. E lò ak dyaman, ou p ap jwenn on moun k ap mennen w kay Dyebon nan zòn nan, afòs li gen wout ki rete w toujou. Kounye a gason, ann avan! Bon vwayaj, plase tèt ou, mete prensip. Ou p ap tounen isit fasil ankò. Ann avan se ti frè a gadavou, kreyòl pale, kreyòl konprann. Jal Benwa pase chwal la yon sèl kout gawòt. Li pa ba Fransiyon tan pou l di ni chanje lide, ni pou l poze l yon kesyon. Fransiyon pa met nan tèt li wout li mouche a sot di l yo nan tèt li Li lage responsablite a sou de pye l, paske l konn se pye yo ki pral mache. L ale, l ale, l ale, l ale. Li nan wout pou kay Dyebon. Se lè Fransiyon fin travèse jaden kann nan, li pa tande anyen, li kòmanse rann kont se lè w pè, ou wè vapè. Wanntan pou wanntan, li travèse lanbouchi sèt pas dlo a. Li mache, l mache, l mache. Se tankou vwa ansyen Jal la nan zòrèy li toujou. E wout yo ap tonbe jan eksplikasyon yo t ap bay la. Fransiyon kòmanse wè laverite, se lè l ap pase nan Kafou Mandye. Li santi tout grenn cheve nan tèt li ap tresayi. Men l pa wè manman poul la, ni Jako pou jis li rive Galèt Blanch, li mande ladòmi. Nan menm kay la, yo t ap fè on dans. Ma kase pye w! Li amize li pandan tout sware a. An demen, anvan bajou kase, li mete deyò. Lè Fransiyon fin travèse Lagonjon an, li rankontre sou wout la yon nonm tèt atè, tou de blan. Li pase san di bonjou. Li leve pye l pi vit. Lannwit te kòmanse pral tonbe ankò. Rele sa lanjelis, li rive kay Man 3D. Jan Jal Benwa te di l la, li poko wè madanm nan, men li jwenn detwa pèsonaj k ap amize yo nan yon jwèt kat. Kon l parèt, yo fè vilen. Yo kraze jwèt la. Fransiyon vin tounen sijè yo. Yon fwa. Li salye yo, yo mande l kiyès li bezwen, li esplike. Epi, yo kase on kout ri. Kòmkwa, moun ki fè metye pou mennen moun kay Dyebon an, gen on vye non Balèwon, epi yo di Balèwon sa sou 17 jou depi yo pa janm wè l desann, ondirè l ak on malopye. Mesye yo kòmanse on parabòl sou kouyan, sa k ap di kiyès k ap kondi machin dyab la aswè a. Koumanse pou di s on kreten, s on sèl vire ayè oswa l vide djoukannen l atè, yon pye l kase. Fransiyon nan kè li ap mande kote l ye la. Yon ti moman, gen yonn ki pa san bon. Anba anba, k al di Man 3D, li gen konpanyen. Vyann frèch. Zòrèy Fransiyon fen, li tande. Madanm nan k ap di, n a vin manje li, n a vin manje l menm jan nou te manje, e manke manje mesye a nan men m lòtrejou jiskaske se sove m sèl fè m sove a, kounye a nou gentan di m vin gen konpanyen, gen konpanyen. Mesye yo mande Fransiyon yon gwòg, li ba yo valè demi boutèy klèren pou gras li an menm tan. Koumanse fèt. Pandan l chita, mesye yo rele madanm nan pou vann yo kleren an. Li wè yon ti fenèt louvri, yon madanm cheve l blanch kon pit. Depi sou karaktè madanm nan, refleksyon ap bouyi sèvèl Fransiyon. Lè l vin vann yo kleren an, li mande, kote moun vini an? Fransiyon leve, li di, bonswa, Man 3D. Epi l fè l pase an bon balis, li rantre andedan an. Men Jal Benwa te deja di li, lè l ap fè konesans ak Man 3D, tout sa li mande l, se pou l di l konnen yo, tout moun, paske s on madanm ki toujou ap chèche wè si l pa gen fanmi li ki toujou ap chèche wè kote l depeyize. Fransiyon tèlman mache, li pa santi si de pye l yo kole nan kò l toujou. Pye yo mò, gen yon ti lapli ki vin ap tonbe, madanm nan fè l rantre, li fèmen pòt li, l ap mande Fransiyon koze. Kè Fransiyon kase nèt, se lè l aprann moun ki te mennen l kay Dye, moun pou ki ta mennen l kay Dyebon an, li pèdi yon pye li, se Balèwon li rele. Se yon nonm Dyebon te plase pou sa. Menm li, lè l ap kondi yon moun, li konn ap mennen 15, 20 moun yon sèl kou. Se moun chans ki konn jwenn Balèwon fenk ap deplase. Kesyon k ap poze, se pou konbyen jou Fransiyon lakay Man 3D? Man 3D kòmanse esplike li, lè yon moun pral kay Dyebon, li ba w ladòmi, men l pa ba w garanti, fòk ou deja gen gason sou ou, pou yo pa detounen w sou wout. Fransiyon kole tèt li sou yon atè miyò, dòmi pa ka vin nan je li. Pandan lannuit lan, pòt madanm nan dwe frape pandan twa fwa. Yon sosyete moun ki vin mande l achte pyè brikè ak bobin fil ak bwat alimèt paspatou. Sou twazyèm fwa a, Fransiyon mete l dòmi nèt, l ap swiv. Li tande yon bann ak yon ti kout tanbou e tande lwen k ap vini, k ap chante. Li sispèk madanm nan leve, li abiye li ak yon gwo wòb wouj, yon gran chapo nan tèt li. Lè kòlonn nan prèske rive, Man 3D pran bak li, li fè twa pa ann avan, twa pa ann aryè, san pòt pa louvri, li soti. Fransi yon sèl ret andedan an. Men li wè de grenn je, tankou s on bèt k ap gade li, tankou s on jako. Lè kòlonn nan prèske rive, li tande chante a pi byen. Se sa k pral fè l rann kont ki kote l ye e ki kote l pran. Li tande kay Dyebon, kay Dyebon, kay Dyebon nou prale. Men se pa zafè yon grenn moun non. E pa gen kay nan vwazinaj la. Se Man 3D sèl k abite nan gran lale a pou kò li. Pase s on madanm ki pon timoun piti. Kòm dòmi se vòlè, vè 4 è nan maten, lè Man 3D rantre, Fransiyon nan fon somèy. Lè l jou klè, li wè zòn nan pa gon kay, mòn bare l nan twa fasad. Epi etan de lwen, l ap gade lapwent Palmis, lil de la Tòti. Se pa atè isit! Man 3D ki reveye Fransiyon, men je l te deja klè. Li di l desann bò ravin nan pou l lave je li anvan l pran ti gout kafe. Li di l pa neglije benyen, pran enpe fèy sigwal ak fèy chòche pou l basinen, paske pou kote l di l soti rive la a. Fransiyon desann bò ravin nan, li retire rad la sou li pou l plonje. Li wè yon krab twa dan, li rale bak. Li desann pi ba pou l wè si l a fè yon lòt plonje ankò. Li wè yon gwo kribich k ap mache ann avan. Li wè yon pwason san vyann. Se zo yo, lake ak tèt la k ap naje. A! Fransiyon lave figi li, li monte. Man 3D di li, Ou benyen? Li di non. A, enben w pa gason. Pinga se traka w vin bay isit la non. Li bwè enpe kafe ak yon gwo moso kasav, li foure men nan pòch, li bay madanm nan 200 goud. S on fèt! Se lè sa Man 3D di, bon, ou voye m nan voyay pitit. Pase fò m pa ka kache di ou, pis lachanm komès la te fin kraze. Lakou Man 3D tankou s on matla eponj ki bati an po pistach. Li rantre andedan an, li pran yon ti demi bout sak pistach, li mete devan Fransiyon, y ap kale, y ap pale. Se konsa, gen yon abitye, chak 7 è di maten pou 2 zè dlaprèmidi, ki konn vin ede madanm nan kale pistach. Pou yon ti gwòg, Man 3D pati ak bòt li. N a viv! Jodi a pa gen travay non pou konbe moun la non. M pa gen konbit m ap fè chache wout ò wi. Mesye a gade Man 3D, li gade Fransiyon. Li wè se chodyè ize yo voye l on kwen pou chodyè nèf. Li te gon premye men pistach nan men li, li fin kale li, l ale. Vè 10 è nan maten, gon lòt menm ankò k ap vini. W a mande kote kay, èske se pa 20 kilomèt yo mache pou vin kay Man 3D, ki vin pou kale ankò, nan espwa pou Man 3D vann yo moso kasav kredi, grangou a rèd nan zòn nan. Mesye a poko parèt, Man 3D pa gen kredi non. Lè kasav la la, l ap gate, m pa wè nou. Kon pa genyen, se lè sa pou n ap vin fè tèt anm cho. Jodi a s on leson pou sa k renmen di rès kasav kouche, o wi kasav may vann nan sosyete lougawou. Kòmsi m ta lougawou, ta gen nan nou k ta la nan bitasyon an toujou. Fransiyon ap koute, li fè tankou l pa konprann. Man 3D kontinye ap bòt jennonm nan. Jan gen travay pou nou ta fè, n ap fè parès. Men gen moun la k bezwen moutay laka Dyebon. Sa k fè nou pa ranplase balèwon, n a fè lajan met nan pòch an nou? N a ba moun repo. A, yo rele jennonm sa Silansye, men l pa deside ret ak bouch li fèmen. Li di Man 3D, pou ti moso kasav kanni wò yo, ou konprann pou vin manke moun dega? Konbyen lajan pou on moun ta ban m pou m ta mennen laka Dyebon? Sa dwe gen 10 an, yon sèl fwa nan lavi an m konnen m sot nan dans laka Dyebon, pou jis kounye a m ak on doulè nan ren, nan pye. Pou m ta rale sot isit, pou m ta pran mòn Chikanno, pou m bat tout Labrann, fè dòlèt, pou m travèse mache Pijòt, m ap gade zonbi k ap sot nan mache, pou m ay tonbe mòn Pentik, pou m travèse Mayonbe, pou m bat platon dè ravin, pou m ay tonbe dè Mozole, pou m franchi Savann Kare, pou m monte mòn Veritab, pou m fè Gran Plenn, pou m monte mòn Dorival, anvan pou m ap gade lafimen chabon anwo Bonbad, pou m fè dè kontou, travèse mòn Detèt, pou m ap gade solèy k ap kouche sou lanmè lòtbò Ans Wouj. Lèfini, Man 3D, ou pa ka voye m fè gid la Kadyebon. Apre balèwon yon moun tèt pa dwat, si w pa malonnèt, sa fè w pa di mesye a, se la Kadyebon w ta pwale, ou gen 23 zan depi w isit, ou pa janm ka rive. On endispozisyon te pran w la, ou tou rete w abite isit. Alepòk te gen moun, peyi a pa t dezole konsa. Yo pote w sekou. Lè w refè, w koumanse vann konmès kasav ak manba. Kounye a w mèt a isit. E, e silansye. Pa vin rakonte m non, pa vin rakonte m non. M pa soti lwen rive jiske la avè w non, se yon konsèy m t ap ba w wi. Enben konsèy ou wè w t ap ban m nan la Kadyebon w ta voye m. Alò sa fè w pa fè konmès kasav ak manba w la la Kadyebon tou. Alò ou menm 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 si la Kadyebon te bon, te fasil konsa, se pa la Kadyebon w ta rive. Se isit la w ta vin rete. Bòs la koze pa pou ou non. Ou kite kay w, ou di w ap pral la Kadyebon. Alò sa k Fransiyon la, i vire sou Fransiyon kounye a. Se pa atè isit non. Wout pou ta fè ankò. Gen twa ka m pa mete non. Anvan pou ta pran yon dènye mòn yo rele mòn Maswife, pou w ap gade tande lwen si limyè chandèl ap limen la Kadyebon. Si pa nan Grandans, nan lòt sèvis, ou pa konn konbe jou pou konbe jou deyò, lè bon jan dispit la leve ant madanm nan ak Silansye, kè Fransiyon ap fini. Li dwe gen yon gwo men pistach ki gen inèdtan nan men li. Li poko ka lage yon po atè. Man 3D santi l wont. Se li k leve koze a twò bonè. Fransiyon ta pou gen mwa la l ap tann Balèwon, li pa ta poko konn kote l gad. Men yon sèl kou, se dènye moun k ap tande, k ap mande, ou kwè Fransiyon ap dòmi aswè a? Li mare ren li, e sa k mennen l kay Dyebon an, endinyasyon sa a, oswa desepsyon sa a, se nan kè Fransiyon l ye. Nou yonn pa konnen l. Kesyon n ap poze, ou kwè Fransiyon ap tounen? Nou wè se sèl zanminen l ap zanminen. 8 jou pase, Fransiyon la toujou nan mitan lakay, nan lakou lakay Man 3D. Man 3D la toujou ap bay lapawòl, yo toujou ap bay blag yo, kale pistach yo. Ou wè s on moun, finalman, Man 3D wè l ka fè konfyans. Li pral Lapwent al achte pistach. Kay la pral rete sou kont Fransiyon. Men kondisyon madanm nan ap pase a Fransiyon anvan l ale. Fransiyon, ou pè koulèv? M pè gwo koulèv wi, Man 3D. A, se pa sa. Si w pè, di w pè. Ou pè zandolit? Fransiyon plenn. A, enben genlè s on fenyan w ye. Si s on fenyan w ye, di m s on fenyan w ye wi. Paske se gad m ap mete pou, e rat, ou pè rat? Bon, m pa gen pwoblèm ak rat la non, Man 3D. E lè m pale w de rat la, se pa yon rat non. Se pa ni de rat ni twa rat non. S on barik mayi m gen anlè a. Lè w tande premye rat la rantre pou kòmanse vide mayi. Epi menm si pòt frape, ou tande yo di yo vin achte, m pa la, pa louvri non pitit. Si se, anplis, s on timoun plis pase, rete rele di, sa m ta gen pou di w menm, afè w pa fèmen je w aswè a. Paske, rele di, kote w ye a, si w pa t bezwen, ou pa t ap la. M pa bezwen di w tout bagay pou kè w kase, men sèl bagay depi w deja anndan kay mwen, ou p ap ka gen anyen. Se swa y louvri pòt. On ti moman, plis pase 113 bourik. Chak fanm yo, yon ti lanp mare nan ren yo, rad syanm yo sou yo, yo vin fè eskal devan pòt kay Man 3D, yo vin chèche l pou y al nan vwayaj gwo lannuit, pou yo ka rive kote yo prale a gran jou. Fransiyon reziye li, madanm la ale, m pa bezwen pèdi tan eksplike nou lannuit Fransiyon yo lakay Man 3D, se grèv kè. Sa k bay Fransiyon kouray, se lè l gade, li wè de pye l pran yon grenn soulye, wout ki rete l egal a wout li fè deja. E lè l reflechi, li wè kay Dyebon an, se tout nasyon an jeneral ki an wout vè kay Dyebon, ki di Dyebon, di Bondye, Chemen an toujou long. Bondye, Dyebon, de wout ki kwaze, pase 200 zan sou tèt yon nasyon. Chak jou k ap repete, Bondye bon. Dòmi poko fouti pran Fransiyon. Ou pran lapenn pou Fransiyon ou menm k ap koute, ak rezon, men se nou chak ki gen chay sou do nou, chay sou zèpòl nou, ki gon wout devan nou. Anpil lòt nasyon rive, men nou menm, genlè se kay mantwade n ap pase tout vi nou, si nou pa fon jefò ak kò nou. Kay Dyebon, yon jou, n a konnen si Fransiyon te rive ak si l pa t rive. Aswiv.